Sosyete ayisyen ayisyèn frè m sè m yo, nou menm ki Ayiti, nou menm ki nan pwoblèm nan, nou menm ki wè sitiyasyon peyi a, nou menm tou ki wè sitiyasyon pwòp tèt nou pa sèlman peyi a, si n pa leve kanpe pou n dechouke nonm sa ki rele Fils-Aimé a, enben nou fèk kare nan pwoblèm, nou fèk kare nan kouri, nou fèk kare nan kite lakay nou al dòmi nan lari, nou fèk kare medam e mesye ap antere enben fanmi nou, paske Fils-Aimé se youn nan nèg ki montre klè enben kesyon sekirite a, misye pa vle sa, enben li menm li etabli nan peyi a. Tout sa misye vle, se ensekirite. Se sa k ap fè l rete la kòm premye minis, paske l se reprezantan sektè prive, kidonk, nèg milat yo, nèg boujwa sa yo, enben, misye santi pa gen nèg ki kapab retire l nan plas ke l ye a, se li menm sèl kòk chante nan baskou a. Ebyen, ou pral sezi tande, Louko Dezi pral pale ak peyi a. Ebyen, yon gwo otorite nan BSAP ki revele ke, ebyen, genyen pou pi piti, pou pi piti wi, 300 ajan BSAP ki yo menm prè, ebyen, pou bay vi yo pou peyi sa a, ki prè pou rantre tout kò yo nan batay la, ki prè, medam e mesye, pou mache, ebyen, sou fyèl nèg Viv Ansanm yo, ebyen, etonman ke tout moun genyen lakay yo, Didier Fils-Aimé di pa gen bagay konsa, tout nèg BSAP sa yo chèche kote nou mete dèyè nou, paske peyi a pa bezwen sekirite, peyi a otan ke l rete konsa, eleksyon p ap fèt, ebyen, tout nèg CPT mele avèk valpa k ap manje lajan leta anba anba, ebyen, li bon pou yo. Kidonk, se pèp la k nan kouri ki mele yo. Yo menm yo chaje polisye ti grangou k ap sekirize yo. Yo chaje polisye souflantchou k ap sekirize yo. Yo chaje yon ekip polisye esklav k ap sekirize yo. Ebyen, yo santi ke pèp la pa merite sekirite yo menm. Nou pral envite w gen detay. Lòt gwo nouvèl ke nou pote pou ou, ebyen, konsènan Laskawobas ke nèg Viv Ansanm yo te anonse ke yo pral atake, e Leta a konn sa. Leta te okouran, dayè odyo yo sou tout rezo, videyo yo sou tout rezo yo, se pa an kachèt nèg ak zam yo te di ke yo pral atake, medam e mesye, e Laskawobas. Ebyen nèg yo fè l, se vre, genyen 2 polisye ki tonbe, selon tout enfòmasyon ke nou genyen, ebyen nèg CPT yo pa di way, Fils-Aimé menm pa di way, e kesyon dwòn kamikaz yo, nèg yo pran dwòn sa yo, yo kache yo nan primati, Fils-Aimé li menm k ap kontwole dwòn yo. E blan an te di ke yo pa dakò pou ap lage dwòn sou bandi, enben nou wè pa janm gen dwòn ki lage ankò paske se yon ekip esklav depi blan an pale, tout nèg à vos ordres chef. Ann tande pou plis detay, n ap tounen. Yo, yo sakrifye vi yo nan kè peyi an. Epi m di li, e, BSAP se te, nou la pou yon kesyon pwoteje anviwònman, bagay konsa. Li di m, bon, Louko, sè ke fò w konprann ke jodi a, Fritz Jean, li konvèti BSAP la, sètadi li reyabilite l e l ba l yon misyon klè. Apati de sa n te wè deklarasyon ke l te fè sou kesyon deklarasyon de gè. Li di m Louko Dezi, nan anndan BSAP la, yo monte yon task force nan lwès la la. Yo monte yon task force ki gen ladan l minimòm 300 gason, minimòm 300 gason vanyan anndan BSAP la. Yo pale avèk kèk moun nan KPT a, epi yo soumèt yon plan datak pou yo atake bandi yo Kenskòf epi avèk jisteman donk operasyon ke yo prevwa pou yo te fè nan Mibalè. Tande byen madam mesye, bidjè pou operasyonalizasyon plan sa a, li antre 30 milyon de goud a 50 milyon de goud. N ap pale de plis de 300 gason. Nan kesyon achte minisyon, materyèl, sa y ap bezwen pou yo mennen operasyon, donk madam mesye nan Kenskòf. Di m douko m p ap ba w manti, e KPT a apwouve l. Kon l rive devan Alix Didier Fils-Aimé, Alix Didier Fils-Aimé di pa gen bagay sa pyès. Sa m ap rapòte konvèsasyon ke m te gen avèk yon manm enpòtan anndan BSAP. Alix Didier Fils-Aimé di pa gen bagay konsa pyès. Pandan se tan, menm Alix Didier Fils-Aimé sa a, l al siyen yon kontra avèk Blackwater pou 40 milyon dola. Madam, mesye, où sont donc les résultats avec Erik Prince? Kote yo? Donk se pou m di nou, jodi a, Ayiti p ap soti nan sa l ye a, toutotan ke se gwoup de moun sa yo, se kalite moun sa yo nou genyen pratikman nan peyi a, madanm, mesye. Li p ap soti. Kisa k pase daprè nou menm? Fritz Jean ki li menm pran kredi BSAP la, nou wè ke Fritz Jean li gen kontwòl fòs peyi a. Li gen direktè jeneral de la polis ki se Normil Rameau. Sa ekoute pa, se pa yon sekrè de polichinelle, se pa yon sekrè n ap, ke tout moun pa konnen. Ok? Li gen direktè jeneral li ki se Normil Rameau. Dayè li sot montre l nan demonstrasyon de fòs nan batay avèk kèk moun anndan KPT a. Li te demontre l wi. Jiskaske l rele, oh, koudeta, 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 koudeta. Epi ou wè, lapolis la deplwaye. Normil Rameau deplwaye fòs li. E li gen kouzen l nan lame Dayiti. Se pa san rezon ou wè ke gon batay la antre minis jistis la, minis defans lan, avèk lekip de KPT. Paske, si se kouzen Fritz Jean ki pral vin chèf de lame Dayiti, ki se Azema, Il faut que Azema li menm li gen lajan nan men l. Donk fòk an fèt chèf lame a li se òdonatè. Ò lajan lame a se nan men defans lan ke l ye. M pa konn si nou rann nou kont, si nou te konn bagay sa non. Ki pou gen kontwòl lame a se ministè defans wi aktyèlman la ki pou debloke l. Bidjè a nan men l li ye wi. Ò gon batay Fritz Jean vle chanje bagay yo pou se chèf lame a ki pou gen kontwòl lajan an pou gen kontwòl bidjè a. Paske gen kouzen l ke l vle mete kòm chèf jeneral de lame. Sa vle di ke l ap travay, e di fòs peyi a nan men l. Kòm se Fritz Jean ki reyabilite BSAP, ò Fritz Jean avèk Alexis Didier Fils-Aimé gen pwoblèm, Alexis Didier Fils-Aimé gen pwoblèm avèk Normil Rameau, men kesyon wi. Men kijan, men kijan Ayiti nan tout zen la wi. Men sa k pase BSAP la wi. Men wi. Kòm se Fritz Jean ki reyabilite BSAP, Fritz Jean, Alexis Didier Fils-Aimé, se lèt a sitwon. Alexis Didier Fils-Aimé se lèt a sitwon avèk Normil Rameau. Enben men bagay la wi. An n ap soti? Èske n ap soti? Èske n ap soti madam mesye? Sa di ke ou gon fòs ki la, ke leta peye, leta peye lajan, gen anpil jèn gason k ap, epi ki pa itil peyi a anyen. E gon bagay la mèt Mazarin sot di talè a ki enpòtan, gen prevansyon, gen konsolidasyon. Gen prevansyon, gen konsolidasyon. Lè pa egzanp moun nan moun nan sosyete a, laprès, ap atire atansyon otorite pou di ke men deklarasyon ki fèt, e bandi k ap fè deklarasyon atò e atravè, donk tout kote, ok, k ap di ke yo pral atake tèl kote. Sa fò deja fè prevansyon, fò ka fè prevansyon pou sa. Mentnan lè w fin fè prevansyon, si kanmenm bandi a rive atake, kounye a ou menm ou goumen, ou chase yo, ou elimine yo, men fòk ou gen, fòk ou genyen konsolidasyon. Madam, mesye, mwen m pa konprann non. W ap gade Vitelòm jodi a la, Vitelòm misye, misye andikape, w ap wè gon men ki yon ti jan pòk. Ok? Men se, se, se leve wi Vitelòm leve nan maladi l la, madam, mesye. Vitelòm leve nan maladi l la, madam, mesye. E li la pou pi rèd. Donk jou nou te wè videyo kote ke y ap kouri dèyè Vitelòm, poukisa operasyon pa t kontinye? Kote dwòn yo tou? Poukisa operasyon pa t kontinye? Kote On attend, on attend la venue de monsieur Laurent Saint-Cyr pour reprendre. Tout peyi a ap tande ke bandi yo di yap pran yap pran Laskawobas. Epi pa gen anyen k fèt. Wa di gouvènman an, yo gon lòd yo pase l pa anba. M pa konn kiyès non, men se yon santiman m genyen ke gouvènman ayisyen an gon lòd yo pase l. Kite gang yo pwogrese pa fè anyen. Non men, ou pa tande tout sa k ap pase semèn sa, te menm nan reyinyon avèk caricom nan sa ta diskite, èske pa gen posiblite pou yo negosye avèk bandi Viv Ansanm? Alò fò m di w se pou sa wi yo voye Ariel ale. Tout nèg ki responsab chèn sekirite a la, Andresol premye minis lan, pou m pa poze kesyon sa k ap pase Laskawobas la a? Kijan l fè rive pandan ke nou konnen bandi yo te Mibalè? Nou pa fè anyen pou yo pa pwogrese jiskaske yo pran Lachapèl, yo pran Laskawobas. Men mezanmi, se fò kesyon sa vin sou tab la. Kounye a fò m mande w ki prevansyon ou fè? Kisa w ap regle? Non, ou konn sa k pi dwòl nan tout bagay sa yo? Lè w gade ke jan Mirebalais, kote Mirebalais sitiye, Mirebalais sitiye nan sant la la, lè w fè sa, ou fè wout pou al Lachapèl pou w tonbe Pon Sonde. Ya. Si w fè. Menm wout sa mennen w Sodo tou. Li mennen w Sodo. Si w fè adwat, ou monte, ou ale Laskawobas, e si w kontinye dwat, ou pral nan Wo Plato Santral. Mezanmi, si w di m ke mesye yo nan Wozo Plaza, egal, pandan yo nan Wozo Plaza, se la baz ki t ap kontwole pou goumen avèk mesye ki t ap kontwole Mirebalais yo, se la yo ye. Mezanmi, tout peyi a ap tande ke bandi yo di y ap pran, y ap pran Laskawobas. Epi pa gen anyen k fèt. Sa di, se pa yon maten konsa nèg yo leve. Yo anonse l. Wi, non, nèg sa yo pa janm fè rimè. Non, yo pa janm fè rimè, non. E depi yo di y ap fè yon bagay, yo fè l, wi. Yo anonse y ap avanse sou Laskawobas. A tèl pwen, te gen yon epòk, moun Laskawobas te kòmanse ap kouri, yo di, Jeff Canan di yo, a, pa fatige nou, nou pa gen anyen Laskawobas. Lè sa a, tout moun retounen vin lakay yo. Men, semèn dènyè, yo anonse moun Laskawobas ap bat kò yo, enben y ap rive sou yo. E y ap rive Bèladè. Enben, jodi a, yè, yo fè atak la kont Laskawobas. Lapolis konnen, tout moun konnen, gouvènman an konnen. Epi pa gen okenn dispozisyon k pran. Anyen. Anyen. Moun yo, m gon zanmi mwen, Toma Lalim, nèg Laskawobas. Misye te abite bò Bèlmat Taba lan. E la manman l te rete avèk yon sè li, e neve l, nyès. Lè Vitelòm pran lòt bò a, ap pran zòn, moun yo ale. Moun yo al Laskawobas, kounye a moun yo lan kouri wi. Moun nan pwòp vil lakay li. Ya, moun yo lan kouri. Kounye a l pa ka rete ankò paske l lan kouri. Ya. Yo kouri dèyè l Taba, epi li tounen lan peyi l. Li tounen nan peyi l, kounye a l pa ka rete. Kote moun nan pa janm panse l te ka lan kouri. Epi fanmi misye yo lan kouri ankò. Sa di donk, moun yo kouri 2 fwa. Men fwa sa konn a ki kote yo prale. Omwen yo t al nan peyi yo, tounen nan peyi yo. Men konn a kote yo prale. E yo, kote k pi pre pou yo ale la a? Se Bèladè. Bèladè k pi pre. Ò, depi w Laskawobas, sa, se tou pre. Depi w Laskawobas, se tou pre Bèladè, wi. Ki di Bèladè, di fwontyè a. Wi, ki di fwontyè a. Maten an, m ap di yon zanmi sa, e n ap pale politik. M di zanmi m nan, ou wè sa k rive la? Jimani lanmen Lanmò 100 jou. Wi. Kon la, Bèladè pral nan men Jeff Gros Loi. A di nèg yo ap okipe 2 nan 4 ou 5 fwontyè peyi a gen a Sendomeng. Wi. Depi fwontyè a nan men. Hein? E pa bliye. 2 zòn sa yo, sitou pou Bèladè, se la plis zam rantre pou vin jwenn. Wè, Bèladè te toujou gen afè zam, menm lè bandi pa t pran l. Menm lè bandi pa t pran l, se la majorite zam k ap antre nan peyi a, se pa Bèladè antre. Gen de nèg k ap fè machin yo pase la, yo konn, ajan dwanye konn pa menm ka gade. Wi. Tèlman nèg la vini avèk gwoup nèg li ak gwo zam, li pase avèk machandiz. Non, li vini a chèf epi li pase a fè. Ya, bon, kounye a bandi pran zòn nan. Sa di donk, nan kisa moun sa yo pran la a? Ay, tèt chaje nèt wi. E kòm ta di w se on viris k ap pwopaje. Wi. Epi, mwen konn si pi gwo bagay la, se ke tout moun ki nan pouvwa a, on bagay konsa ta fèt. Fò maten an, kowòdonatè konsèy la, ki se prezidan an, Fritz Jean, enben maten an gentan reyini. Dayè, gon bagay ki klè, depi nèg yo monte yo gen pou nou mete Konsèy Nasyonal de Sekirite. Jiskaprezan yo pa janm mete l sou pye non. Jiskaprezan, Konsèy Nasyonal de Sekirite a pa janm an fonksyon non. A di a se pou montre w kote nèg yo pa t bay anyen regle, tout sa k ta va bon nan fonksyonman yo, ki ta bon pou peyi a, enben yo fè fi de li, yo pa janm mete OCAD la monte, ki se yon ògàn de kontwòl de laksyon gouvènmantal. Yo pa mete kanpe. Pou yo te mete Konsèy Nasyonal de Sekirite a kanpe. Enben, yo gen 14 mwa la, sa pa enterese yo. Sa vle di ke wot sekirite peyi a, planifikasyon estratejik la, se Konsèy Nasyonal de Sekirite a, wi, ki ta va, ki non sèlman ki ta gen dè ekspè an sekirite, k ap di, k ap kontwole, k ap evalye non sèlman lapolis la, men tout lòt inite espesyalize k akonpaye lapolis la pou rezoud kesyon sekirite, se Konsèy Nasyonal Sekirite a, wi, ki t ap evalye sa yo. Epi tantan k ap di CPT a, men sa n ap fè, men sa n ap fè, men desizyon n ap pran. Yo pa janm mete l sou pye. Poukisa? Paske sa pa enterese yo. Sa pa enterese yo.